W ap fè nan koulwa a, premye chanm ou wè a, se li menm. Mèsi anpil. Dakò. Kòman Hugo ye? E pa m pa janm tande w pale de li? Hugo anfòm wi. Pandan w ap pale de li an, li resi avwe m ke l gen santiman pou mwen, ke l renmen m. E vre? Wi, m tèlman kontan la. Waw! M kontan sa pou ou tou wi. E kisa w konte fè pou bebe? W ap di Hugo sa? Poukisa w poze sa, Alice? Non, m mande w si w ap di Hugo sa, paske m sonje lè m te lòt bò an, Hugo te vin poze m kesyon sou sa, men m pa t ka reponn li vrèman. Bon, li te vin sou sijè sa ansanm avè m wi, men Alice, èske w panse l ap kontan si l konn bagay sa? Paske m pa vle fè l mal. Men kanmenm, fòk Hugo konnen ke se li menm ki papa bebe, ke se avè w li te pase sware an. Ou pa ka prive bebe de papa l non. Mwen pè si l konnen pou l pa ta renmen m menm jan ankò. Madam Paul? Lina, èske sa m tande a se vre? Madam Paul, se pa t konsa m te vle sa pase, Madam Paul. Se pa fòt mwen. Alice, ou konn sa w pa t janm di m sa? Men Madam Paul, se pa dwa m, m pa t gen sa pou m te di. Madam Paul, silvouplè, pa di Hugo anyen. Silvouplè, Lina. Silvouplè, Madam Paul, pa di l sa. Tanpri, Madam Paul. Lina, kite m dijere bagay sa. Alice, kisa m pral fè? Kòman kisa w pral fè a Lina? Yon jou kanmenm yo t ap konnen. Kounye a se pran kouraj ou a mi epi di Hugo tout bagay. Alice, m p ap kapab paske m pa konn kisa madam Paul pral di. Sa l ap di la? Poukisa w pa wè yon pati pozitif nan sa? Hein? Kisa k te pran m t al pale de bagay sa? Kòman Lina ye? Kisa w di Lina ki fè l konsa? M di w m pa di l anyen. W ap kache m yon bagay. Gen yon bagay ki pa anndan kanmenm. Sa l ye? Sa vle di Hugo, ou pa konn sa m ka fè? Hein? M di w m pa di l anyen. E poukisa m ta di l yon bagay? E poukisa w te mete l deyò? Hugo, tanpri. Manman, ban m di w, wè ou chanje konplètman. Afè bagay pou w ap mete yon moun deyò, yon moun ki leve ansanm avèk ou a, pou l pa annafè ansanm avèk pitit ou a, sa se bagay Paul yo ye. Ou pa wè sa Paul fè Alice? E m garanti w, wè si w fè yon pa anplis, w ap menm jan avè l. Ou panse sa w di an, Hugo? Sa vle di ou panse mwen ki ka trayi Lina nan pwen sa a? Lina se pouse sèlman m pa pouse l wi. Pou Hugo kanpe devan m pou l ap pale konsa tankou yon vilgè kriminèl. Se pa li menm non madam Paul, se ou menm ki gentan fè erè la. Men Alice, m pa t mete Lina deyò nan entansyon pou m te fè l mal. Oh. Bonswa Paul. Bonswa Romy. Raphaël ou pa pran nouvèl Alice? Bon, ou serye papa? Nouvèl li wi map mande si ou pa pran. E poukisa dosye sa enterese w kounya? Paske sa fè 2 fwa ou mande m sa. Wi, sak pase menm? E kwè se ou menm te tande ki tap di tout sa l tap fè yo bon. Epi kounya la ou vle detounen sou desizyon pwòp ou menm te fè l pran, ou mande pou l chèche Alice? Hugo, se pa li menm ki fè m pran desizyon an non. Mwen ase gran pou mwen Alice se nan tenten li tap pase m. Li ansent pou yon lòt nèg, kounya li vin plase la pou l mare kou m? Papa, si m te ka fè yon bagay pou m mande w padon, paske m regrèt anpil pou jan m te konn pale avè w pou vye tifi sa. Byen jwe pitit gason m. Jenn fi alèkile konsa yo ye. M kontan men li te vin dechouke la avan sa two ta.